Leve men w, kriye, mèsi Senyè. Rete kanpe, écoutez la lecture de la parole de Dieu. Amen. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Nous trouvons la lecture ce matin dans le psaume 96. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, vous tous habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom. Annoncez de jour en jour son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange, il est redoutable par-dessus tous les dieux. Car tous les dieux des peuples sont des idoles, et l'Éternel a fait les cieux. La splendeur et la magnificence sont devant sa face. La gloire et la majesté sont dans son sanctuaire. Familles des peuples, rendez à l'Éternel, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Apportez des offrandes et entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui, vous tous habitants de la terre. Dites parmi des nations, l'Éternel règne aussi, le monde est ferme. Il ne chancelle pas. L'Éternel juge les peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse. Que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient. Que la campagne s'égaie avec tout ce qu'elle renferme. Que tous les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa fidélité. Amen. Mèsi, ou kapab chita. Le numéro 67, créole, Chant d'espérance, pou nou kapab fè louwanj pou Bondye. Kantik gen pou tit, Lè mwen te chèche Bondye. Nou prale la pou nou fè louwanj pou Bondye. Le numéro 67, créole, Chant d'espérance. Amen. M ap mande moun ki konn akeyi ofrann de lasanble. Pandan n ap fè lwanj, n ap tou akeyi ofrann. Ankò mizisyen, ankò. N ap tou akeyi ofrann. Amen. Fè kè kontan. Ankò. Wi. Ankò. Kote vwa pèp la, vwa pèp la, n ale, n ale. Mizisyen jwe, jwe, jwe la, jwe. Amen. Amen. Woy, woy, woy. Woy, woy, woy. Woy, lè mwen te chèche Bondye. Amèn. Te mande l padon peche. Woy, woy, woy. Ay, li koute tout kri kè mwen. Tousuit li fè m kontan. Amèn. Amèn. Woy, woy, woy. Ay, lè mwen te chèche Bondye. Hey! Pou mande padon peche. Ay, ay, ay. Oh, li koute tout kri kè mwen. Gen moun ki padone maten, wi. Amèn. Oh, lè mwen te chèche Bondye. Hey! Pou mande padon. Woy, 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 woy. Hey, li koute tout kri kè mwen. Èske w konprann maten an? Tande. Ay, m ap met tout konfyans nan li. Li konnen tout chemen. Li va gide mache li. Ay, ay, ay. E m ap ale nan syèl la. Pou tout tan ak tout tan. Kòman Jezi pran fado. Hey, hey, m ap met tout konfyans nan li. Ah, li va gide. Oh, amèn. E m ap ale nan syèl la. Menm nan chemen an glisan, gen pa ki difisil. Pafwa mwen fè mwen bouke, se vrè mwen pa fasil. Men lè m ajenouye mwen, Senyè men jou ki tan, lè sa Jezi pran fado. Leve men. Ah wi, Jezi te pran fado mwen pa. Wi, Jezi te pran fado. Hey! Tande, tande, tande. Lajounen, yon nyaj kouvri yo. Nan nwit lan, dife klere yo. Yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba gras Bondye. Se konsa, jouka lè kile, Bondye, Bondye, Bondye kondwi midi. E li gen pouvwa, e li gen pouvwa pou l pwoteje yo jouk lè yo rive. Woy! Lajounen, yon nyaj kouvri yo. Amèn, wi. Nan nwit lan, dife klere yo. Ah, yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba gras Bondye. Se konsa. Bondye, Bondye. E li gen, e li gen pouvwa pou l pote. Ou ta fè yon ti kanpe. Ou mèt fè yon ti kanpe la. Oh, Jezi m nan gen pouvwa pou l pote. Jouk lè yo rive. Woy. Ah, Yahweh gen pouvwa pou l pwoteje yo jouk lè yo rive nan syèl. Jezi m nan, Jezi m nan gen pouvwa. Pou pwoteje yo. L ap pwoteje m nan move pa yo. Hey, hey, hey. Amèn. Letènèl gen pouvwa. Ah, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Ah, Jezi m nan gen pouvwa. Ay, ay, ay. Mizisyen jwe, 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 jwe. Leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Ay, ay, ay. Kriye Jezi. Leve men w, kriye Jezi. Amèn. Amèn. Leve men w, leve men w, leve men w. Leve men w, leve men w, leve men w. Amèn. Leve men w. Ay, ay, ay. Ankò, ale la. Nan nwit lan, yon nyaj kouvri yo. Nan nwit. blan, dife klere yo. Hey! Yo t ap mache toutan, san yo pa janm bouke, yo te anba gras Bondye. Se konsa, ah, Bondye, e li gen pouvwa pou l pwoteje yo. Desann bèl cha de fe k ap vini pou mennen nan syèl. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo vini pou mennen. Hey, ah! Desann bèl cha de fe, ah, k ap vini pou mennen nan syèl. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo vini pou mennen nan. Leve men w, leve men w. Desann bèl cha de fe, vini pou mennen nan syèl. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo. Oh, desann bèl cha de fe, vini pou mennen nan. Woy, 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 woy. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo. Woy, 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 woy. Yon bèl cha de fe, ay tout lamezon yo. Vini pou mennen nan syèl, vini pou mennen, vini pou mennen nan syèl, vini pou mennen, vini pou mennen nan syèl. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Woy! Vini pou mennen nan syèl. Woy, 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 woy. Vini pou mennen nan syèl. Ay, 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 ay. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Woy! Vini pou mennen nan syèl. Woy, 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 woy. Ay! Vini pou mennen nan syèl. Gloire à Jésus. Vini pou mennen nan syèl. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Hey! Vini pou mennen nan syèl. Woy, woy, woy. Vini pou mennen nan laglwa. Woy! Vini pou mennen nan syèl. Woy, woy. Vini pou mennen nan, ah. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Woy, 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 woy. Vini pou mennen nan syèl. Mennen, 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 mennen nan syèl. Woy, mennen, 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 mennen nan syèl. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Woy, mennen, mennen nan syèl. Bèl cha de fe mennen, ah, ah. Woy, mennen, mennen nan syèl. Vini pou mennen nan syèl. Bèl cha de fe mennen nan syèl. Woy, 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 woy. Mennen legliz la dan laglwa. Woy. Mennen, mennen nan syèl. Leve men w di, béni soit l'Éternel. Mèsi, mesye yo. Ou mèt chita, ou mèt chita. Mèsi, mesye yo, mèsi, mesye yo. Frè. John Kelly, mèsi. Mèsi, kè d'adorasyon, mèsi. Wendell, mèsi. Enjenyè Simon, mèsi anpil. Leve men w, kriye, béni soit l'Éternel. Kriye alelouya. Senyè, mèsi pou tout pati nan sèvis la ki te fèt. Men kounye a nou pral rive nan moman pou nou tande mesaj. Nou pral tande pawòl ou voye pou nou. Pawòl ki pou geri, pawòl ki pou mennen nou nan syèl, pawòl ki pou akonpaye nou pandan pasaj nou sou tè sa. Tanpri nou mande w, ou va kite lespri de pè anndan asanble a e otou de predikatè a. Mande w tanpri ban nou espri de trankilite, ban nou espri de entèlijans, afin ke nou kapab konsome pawòl ou. Mèsi paske ou fè l deja. Jodi a nou gen le plezi pou nou prezante predikatè di jou a, ki se frè Benoît Andrenel, oubyen pastè Benoît Andrenel. Mande w pou w aplodi chodman Sentespri Bondye ki nan lavi li. Mèsi. Alelouya. Alelouya. Ou bon pou mwen. Alelouya. Alelouya. Ou bon pou mwen. Mwen, o Seyè. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan, ou bon pou mwen. Mwen rekonèt ou bon pou mwen. Mwen konsyan, ou bon pou mwen. Mwen rekonèt, amèn, ou bon pou mwen. Mwen konsyan, ou bon pou mwen. Mwen rekonèt ou bon. Konbyen moun ki vle di sa sèlman avè m? Mwen konsyan, ou bon pou mwen. Oh. Amèn. Ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Amèn. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Amèn. Ou bon pou mwen. Di mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Petèt ou gen dwa pa gen rezon pou di sa. Men mwen menm, mwen gen rezon pou m di li bon pou mwen. Amèn. Mwen menm, mwen konsyan e m rekonèt maten an, Jezi bon pou mwen. Konbyen moun ki kwè menm jan avè m, Jezi bon pou li? Leve men w, kriye, Béni soit l'Éternel. Leve men w, kriye, Merci Seigneur. Si w kwè Jezi bon pou ou e l bon tout bon, kriye, Merci Seigneur. Mwen salye ou nan non Bondye ki gen tout pouvwa, kreyatè m nan, bòs mwen an, doktè m nan, defansè m nan. Mwen salye w nan non l maten an. Se yon plezi, se yon favè. Gen predikatè ki konn di se yon onè, men m pa twouve se yon onè. Si Bondye mete mikwo nan bouch mwen, se pa yon onè paske m pa merite sa. M pa gen onè pou m ta la. Men Bondye fè m gras, li fè m la. Konbyen moun ki konprann sa m di a? Se pa yon onè pou m gen mikwo sa nan men m, men se yon gras. Mwen te leve jwenn papa m t ap soufle banbou nan rara. Ou konn pa konn sa k rele rara a nan bann. Ou konn sa k rele bann nan? Nan bann madigra, nan rara. Misye te konn soufle banbou, l te konn soufle lanbi. Mwen menm tou m te kòmanse inisye nan soufle banbou, nan danse rara. Men glwa swa randi a Dye. Li te pran mwen. E jodi a, se yon mikwo. Mwen konsyan li bon pou mwen. Amèn. Nou di Bondye mèsi ki pèmèt nou la maten an, ki pèmèt nou pral pataje ansanm ti moso nan pawòl Bondye. Alò maten an m pa pote yon mesaj nouvo, men pito yon revizyon nou pral fè atravè Labib. Paske m rete kwè ke Bib la, pou kantite mesaj ki preche ladan l, m gen entwisyon ke Bib lan ta fin preche. Selon le vœu du Saint-Esprit, maten an, nou pral fè lekti de la parole de Dieu dans Matthieu, alò plito nan Jean chapitre 7. Jean chapitre 7. Matthieu, Marc, Luc, epi Jean. Katriyèm levanjil, se youn nan levanjil ke mwen renmen anpil, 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 anpil. Mwen li l, mwen reli l, mwen li l, mwen reli l, e m toujou santi levanjil de Jean gou nan bouch mwen. Jean chapitre 7, n ap li vèsè 45, 46. 45, 46. Amen. Ainsi les huissiers retournèrent vers les principaux sacrificateurs et les pharisiens, et ceux-ci leur dirent, Pourquoi ne l'avez-vous pas amené? Les huissiers répondirent, Jamais homme n'a parlé comme cet homme. M ta renmen li tèks la ankò. Ainsi les huissiers retournèrent vers les principaux sacrificateurs et les pharisiens, et ceux-ci leur dirent, Pourquoi ne l'avez-vous pas amené? Les huissiers répondirent, Jamais homme n'a parlé comme cet homme. Amen. Pa ko janm gen moun ki pale tankou nonm sa. Amen. Ou te konnen sa? Pa ko janm gen moun ki pale tankou Jezi. E se pa nenpòt moun ki te fè deklarasyon sa yo. Se te de isye. De nèg ki te konnen. De nèg ki abitye tande moun k ap pale. E yo rive devan prensipo sakrifikatè yo, devan Farizyen yo pou yo di, yo poko janm tande yon moun pale tankou nonm sa a. Wi, se sa l ye. Ou poko janm tande Jezi ap pale pou pa charme de pawòl li. E se sa k fè l te toujou atire foul. E chak kote l te ye, te toujou genyen foul. Amèn. Depi w ap tande Jezi, w ap rete bèbè. Menm si w ta poze kesyon k pi difisil, li te gentan konn kesyon an avan w poze l. Amèn. Enben, Tèks sa maten an, nou li an, se yon tèks ou abitye tande. Se yon tèks plizyè predikatè preche sou li deja, byen si. Men maten an, mwen ta vle pataje avè w otou de yon sijè ki di, Jésus, une musique à cinq temps. Mesye mizisyen yo, m mande nou ekskiz, paske m konnen nan mond mizikal la, yo di se kat tan, pa vre? Gen mizik a on tan, se sa? De tan, twa tan, kat tan, pa vre? Pa gen on tan, pa vre? Mwen m pa mizisyen. Men, Jezi, yon mizik a senk tan. Nou pral gade ansanm kòman nou kapab dechifre tan sa yo. M raple m genyen yon otè nan Bib la, alò se pa mwen menm premye moun ki di l, premye moun ki di pawòl sa a. Menm si yo pa di l menm jan avè m, men yo di l deja. M sonje 45 kreyòl, gon kouplè ki di, Non Jezi gen yon son si dou ki kalme. Amèn. Sa vle di ke otè sa a ki ekri kantik la, li pèsevwa son sa a. Mwen sonje genyen otè nan 19 fransè, dezyèm kouplè a, ki sa l di? Chante l pou mwen non, silvouplè. M pa twò fò nan chante. Dezyèm kouplè, 19 fransè. Le nom de Jésus est si doux, de Dieu deux âmes le. Men gon kote l rive nan kantik la, nan kouplè, nan dezyèm kouplè a, li di, sa musique est un son. Amen. Konbyen moun ki la avè m maten an? Jésus, une musique à cinq temps. Mwen bay yon definisyon avèk non Jezi a. Lè m ap gade le nom de Jésus, kòman Jezi bon pou mwen, kòman anpil lòt moun di l bon pou yo, mwen di ke Jésus c'est la joie dans l'espérance, le salut, dans l'unité et le service. Amen. Jésus, c'est la joie, c'est l'espérance, c'est le salut, c'est l'unité dans le service. Alò, sa se mwen menm ki tante bay Jezi, m fè yon, kòman yo rele bagay sa ankò? Akwostich? M eseye fè yon akwostich avec le nom de Jésus. La joie, l'espérance, le salut, l'unité et le service. Premye tan ki genyen nan non Jezi, se sa nesans. Matthieu 1er, verset 18. Il est né d'une vierge. Amen. C'est pour la première fois dans l'histoire, yon vyèj ki pa ko gen relasyon avèk pyès gason rive anfante. Poko janm gen sa. E nesans sa a mete lèzòm de syans ajenou. Konbyen moun ki la avè m maten an? Nesans de Jezi li mete lèzòm de syans, li mete lè gran syantis ajenou. Yon jèn fi ki pa ko nan relasyon twouve ansent. E ki pizè li pral fèt yon kote ke pèsòn pa ta kab konprann, nan yon pak bèt. Amèn. Nesans de Jezi se yon bagay ki ekstwòdinè, se yon mistè. Mwen rele sa yon premye tan. E dezyèm tan an, se lavi de Jezi. Si n ta konsilte Matye chapitre 4, vèsè 25, n ap jwenn kòman ke lavi de Jezi se yon bagay ekstwòdinè. E Jezi, atravè pakou li a Jerizalèm, yo konnen l kòm yon ansenyan. Yo konnen l kòm yon gerisè. Yo konnen l anfen kòm yon predikatè. E yo te konnen l tou kòm yon òm de mirak. Amèn. Poko janm gen moun ki awoje yo le dwa pou yo fè mirak Jezi fè yo. W ap fè mirak pa w, men devan mirak Jezi fè yo, se chapo ba. Mwen raple m yon gwoup ki chante, Jezi tout tèt bese, Jezi tout jenou flechi, lè m site non Jezi, anben, pwisans Satan trembler. C'est le deuxième temps. Et le troisième temps, c'est la mort de Jésus-Christ ke nou jwenn nan Matthieu 27, versets 45 à 50. Kote ke, byen ke li se Senyè, li se Mèt, li se yon ansenyan de kalib, li se yon gerisè pa ekselans, li se yon òm de mirak, òm de gran pwodij, men sa pa anpeche ke li konnen yon mò inosant. Yon mò inosant, yon mò imilye, yon mò nan mitan de brigan, yon mò sou yon kwa. E sesi sou lakwa, l ap kriye, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Amèn. E m vin konprann mesye isye yo gen rezon pou yo di, jamais homme n'a parlé comme cet homme. Se pa sèlman pa gen moun ki pale tankou nonm sa a, men pa gen moun tou ki ka fè sa nonm sa a fè. Amèn. Pa gen moun ki gen nesans nonm sa a genyen. Pa gen moun tou ki kapab pran lanmò ke l pran, à savoir Jésus. Maten an, mwen gen rezon pou m di li bon pou mwen. Amèn. Amèn. Le nom de Jésus, c'est le nom qui surpasse tout. C'est le nom qui va au-delà. C'est le nom, quelle que soit la douleur, quel que soit sa m ta gen k ap trakase m, li konnen, li konprann li. Lè w rive kay yon medsen, fò medsen an dyagnostike. Fò l poze de kesyon avan li di w kisa w genyen. E non sèlman li pa ko ka di w sa w genyen, li oblije e pwosede a de tès laboratwa. Men Jezi m nan pa bezwen tou sa. Amèn. Konbyen moun ki kwè l menm jan avè m? Jezi m nan pa bezwen m te di l tèt mwen ap fè m mal, li gentan konnen. Lè w rive lakay yon avoka, fòk ou eksplike avoka fè a. Fòk avoka a odisyone w pou l konnen pwoblèm nan. Men Jezi m nan, li pa bezwen sa. C'est un homme extraordinaire. Amen. C'est un homme extraordinaire. M ta mande legliz la fò frape men l pou Jezi. Frape men w pi fò pou Jezi. Frape men w pi fò pou Jezi. Kriye alelouya! Pa genyen tankou Jezi, ni nan aksyon l, ni nan nesans li, ni nan mòd de vi l sou latè. E nou te nan twazyèm tan, katriyèm tan se sa rezirèksyon. Amèn. Matye 28. Li mouri sou 3 jou. Li te di l ap leve, li leve. Malgre nèg yo mete anpil sòlda pou nonm nan pa leve, li leve kanmenm. Amèn. M ta renmen w di pawòl sa a, pèsonn pa ka bare Jezi. Èske w kwè l konsa, pèsonn pa ka bare Jezi? Non, pa gen moun k ap bare l. Si pèsonn pa ka bare Jezi, pèsonn pa ka bare m tou, paske m kanpe dèyè do Jezi. Amèn. Èske w la avè m? Èske w konprann sa m di a? Se pou di pèsonn pa ka bare m maten an. Pèsonn pa ka bare m. Sa k fè pèsonn pa ka bare w, se paske nou kanpe dèyè do moun yo pa ka bare a. E menm si jou pase, jou vini, gouvèneman chanje, gwo zam, bonm atomik ap fabrike, men poko janm gen yon moun ki kab depase Jezi. E maten an, se Jezi sa a, se de li nou vle pale maten an, e nou ap gade atravè lavi li, yon senkyèm sans oubyen yon senkyèm tan nan lavi de Jezi. Lòt bagay ke nou kapab gade ki se katriyèm, nou di se la résurrection de Christ. Malgre nèg yo peye de sòlda avèk de zam lou pou veye l. Nèg yo di ke li te di li t ap leve wi, si nou pa fon jan nou met veye l. Fanatik li yo a vin pran kò a, epi yo va di se leve l leve. Pou rezon sa a, mesye, n ap met veye l. Paske nèg yo gon verite yo pa vle pwopaje. E se verite sa ki mete mwen menm avè w la maten an. Men m ap di w sa Bondye vle fè, pèsòn pa kapab bare l. Sa Bondye vle fè pou ou, sa Bondye vle fè nan lavi w, moun Bondye vle w ye a, anyen pa ka bloke l. Paske il est le Dieu tout puissant, l'alpha et l'oméga. Nèg yo mete sòlda, men podyab, fòs k ap desann pou leve Jezi al pi fò pase yo. Lapè Bondye avè w. Fòs ki kanpe avè m nan, li pi fò pase ènmi an. E nou konnen pawòl sa a, sèvitè a di, sa ki avè m nan, li pi fò pase sa k avèk mechan yo. Lapè Bondye avè w. Mwen vle di w maten an, pa kite anyen fè kè w twouble. E Senyè a menm te di pawòl sa a nan Jan, li di, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Lapè Bondye avè w. Pi gwo pwoblèm kretyen genyen, se paske nou pè mouri. Men m ap di nou yon bagay maten an, mwen m pa kretyen pou m pa mouri. Lapè Bondye avè w. Mwen m pa kretyen pou m pa mouri. E si w te gen sa nan tèt ou, ou pè pou moun tchwe w, ou p ap ka sèvi Bondye. Moun k ap sèvi Bondye pa ka pè pou moun touye yo. Yo pa ka pè pou yo mouri. Paske lanmò, se kisa lanmò ye? Lanmò se yon benefis. Lapè Bondye avè w, wi. Kisa lanmò ye? Lanmò se yon bene. Se paske nou merite lanmò ki fè nou pran lanmò. Si nou pa t merite lanmò, nou pa t ap jwenn lanmò. Nan epòk kowonaviris la t ap fè anpil raj dans le monde, nan legliz kote m mache, m te gen anpil difikilte avèk dirijan legliz lan, avèk anpil lòt moun nan anviwònman an. Paske konsepsyon m de maladi a, se pa konsepsyon sa a yo te genyen. Se yon maladi sètènman k ap fè raj. Maladi a li egziste. Men Bondye m nan egziste. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Si kowonaviris vini pou l al avè m, ke m ale, m al jwenn mèt mwen. Gloire à Dieu. Epi sa k genyen? Sa k genyen nan sa? Sa k genyen nan sa? M al jwenn mèt mwen. Se sa k fè Lesenyè mande nou dwe toujou prepare. Paske w pa konnen si se pa t nan moman kowonaviris la w prale. Lapè Bondye avè w. Wi, n ap pran prekosyon yo. N ap pran prekosyon leta di, pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak sa. Men m pa ka pè mouri a, paske mwen gen yon randevou avèk yon moun k ap vin chèche m. Kilè l ap vin chèche m? Mwen pa konnen. Kilè? M pa konnen. Si se maten, m pa konnen. A midi, m pa konnen. Que la volonté de Dieu soit faite. E anpil fwa n ap di que la volonté de Dieu soit faite. Kou volonte Bondye soti pou l fèt nan lavi nou, nou pran kriye. Nou pran kriye. M ta swete ke ipokrizi sa a, fò nou retire l. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w, legliz la. Èske w konprann sa m di a? N ap di, volonte Bondye, se pou volonte w fèt. Epi kou volonte Bondye soti pou l fèt nan lavi nou, de ren dlo nan je. Ebyen, ou fin di Bondye ke volonte l fèt. Ebyen, tann volonte Bondye pou l fèt nan lavi w. Tout fèt pou la glwa de Dye. Amèn. E mwen renmen di sa nan katye, nan legliz bò lakay mwen, epi m gen anpil moun legliz, chak fwa m di l, madanm mwen pa vle tou. M pa ko ap rive la, m ap rive ladann talè. Ann nou kontinye. Senkyèm tan an. E se senkyèm tan sa a, petèt anpil moun ap di kisa k senkyèm tan an. Nou te di premye tan an se kisa? Sa nesans. Dezyèm tan an, sa vi. Twazyèm tan an, sa mò. Katriyèm tan an, sa rezirèksyon. Men senkyèm tan an, se sa veni. Paske l di nou, l ap vin chèche nou. Amèn. M ta renmen legliz la la avè m. Senkyèm tan an, se kisa l ye? Se la venue de Jésus. Se sa k mete m la maten an. Se sa k mete w la. Se sa k ba nou espwa. Si Jezi pa t gen randevou avè nou, li t ap retounen, kòman nou t ap ye? Kòman espwa nou t ap ye? Li t ap initil si n ta vin di n ap sèvi yon Bondye ki pa di nou l ap vin chèche nou. Si n t ap sèvi yon wa ki pa di nou l ap vin etabli yon wayòm. Men, glwa swa randi a Jezikri. Li di ke l ap vin chèche nou. Se senkyèm tan sa a ke n ap tann. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun ki vle tann senkyèm tan an? Konbyen moun ki pare pou senkyèm tan an? Konbyen moun ki prè pou senkyèm tan an? Konbyen moun si senkyèm tan an rive kounye a la, yo prale? Alò, sa m renmen nan senkyèm tan an, se lòske m kanpe nan legliz la, m di mwen menm m ta renmen nan premye vòl la. Madanm mwen pa vle tande bagay sa a. M ta renmen nan premye vòl la. Les morts en Christ. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou wè pandan m ap sèvi Bondye la, ou wè pandan m a mikwo sa la, si Jezi ta vini la, m t ap kontan. M t ap kontan paske m santi m pare. Pandan w sot nan yon adorasyon konsa, epi twonpèt la sone. Se paske w sot nan adorasyon sa la, w soti la, pou w pa pare pou letènite. Kilè w ap pare ankò? Lapè Bondye avè w, wi. Ah, legliz la pa konprann sa m di a non. Si jan w sot adore la, m sot w ap adore la pou w pa pare, kilè w ap pare ankò? E ou dwe pare chak jou. Ou dwe pare a chak minit paske li di nou li pa konnen ki lè l ap vini. Li di menm nan men lè a pa ye. Lè a se nan men Papa a sèlman li ye. Senkyèm tan an, se la venue de Jésus-Christ. E lè nou gade nan Tesalonik, 1 Thessaloniciens 4, le verset 16 à 18, kesyon senkyèm tan sa te bay moun Salonik, Tesalonik yo pwoblèm. Il semblerait pèp Tesalonik la te enpasyan. Il semblerait yo te gen pwoblèm paske y ap tann Jezi, menm jan jodi a, anpil moun ap ironize nou. Ap di nou, se pa dat nou di Jezi ap tounen. Li pa janm tounen. Depi m leve m jwenn pawòl sa a. Depi m piti m tande bagay sa a. Sa k di Jezi pa gen kòb machin. Men erezman l pap vin nan machin. Sa k di l pa gen kòb tikè. Men erezman Jezi pap vini nan avyon. Amèn. Amèn. Nou te sot ap chante talè a, bèl cha de feu. Amèn. Alelouya. Labib di nou ke jan l t ale a, se konsa l ap retounen. Se sur les nuées. Lapè Bondye avè w. Li pap bezwen ni tikè, li pap bezwen ni kòb machin. Sèl bagay, n ap pare paske n konnen l ap vini kan? Jezi nou an pa konn bay manti. Maten an sa m vin di w, se pare pou pare. Lapè Bondye avè w. Bay zanmi bò kote w la lanmen, di l se pare pou pare. Se pare pou pare. Wi, se pare pou pare. Se pa chita plenyen lavi a difisil. La, wi, lavi ap difisil paske Labib di nou nan dènye tan yo ap genyen dè moman difisil. Si jan lemonn ye la, pou lemonn pa ta konsa, nou mèt fèmen Bib la. M pa konn si w konprann sa m di a, sèvitè, si w dakò avè m. Si jan lemonn ye la, jan lemonn an boulvès, jan tout kote gen pwoblèm, si l pa ta kòmanse konsa, e sa, c'est le commencement de la douleur. Bagay yo gen pou yo vin pi rèd. Lapè Bondye avè w wi. Nou, se sa pou n fè, fò n kanpe sou Bib nou. Kanpe sou Bib nou, kanpe sou pawòl Bondye. Lè nou gade pou n wè tan, epi pou n konsilte Bib la, pou n di, kisa Bib la di m? M ap di yon bagay maten an. Pa met nan lespri w ke tan ap chanje. Lapè Bondye avè w. Yon sèl bagay ki ka chanje tan an, se lòske Jezi fè aparisyon l. Ou pa dakò non? M konnen jèn yo p ap dakò bagay sa a. Paske gen nan yo la k ap tann maryaj, yo poko marye a. Yo ta renmen marye avan Jezi vini. Men malerezman, kesyon maryaj ou pa konsène Jezi. Lè lè pa l la rive, l ap vini kanmenm. Lapè Bondye avè w wi. M konnen petèt gen nan ou, gen ou menm la ki gen yon viza w ap tann, ou ta renmen vizite Lèzetazini avan Jezi vini. Men m ap di w an verite, lè lè pou twonpèt la sone a, l ap sone kanmenm. Jezi pa konnen kesyon afè maryaj ou pa marye, ou ke w te marye, ke w pa t ko marye, men lè lè pa l la rive a, lè twonpèt la sone a, l ap vini kanmenm. Yon sèl bagay pou nou fè maten an, se pare pou n pare. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun la k pare la maten an? Konbyen moun la si twonpèt la sone kounye a la li prale? Se sa pou n fè kòm kretyen. E depi nan Matye, Jezi kòmanse fè randevou sa a. Li di nou kou li prale, li gen pou l retounen vin chèche nou. Disip yo poze l kesyon konsènan lè a, di nou ki lè non pou n ka konnen, pou n pare. Bagay la ta yon piyay si w konn lè pou l pare. Ou t ap mache fè tout sa w vle, epi kou w konnen lè a pral rive, epi w antre anndan legliz. Malerezman, se pa sa, mes frères et sœurs. Moun nan Tesalonik, Tesalonik yo gen pwoblèm. Lè yo gen pwoblèm, apot Pòl pral tante defini l'avènement de Jésus-Christ. E atravè avènman sa a, nou pral gade anviwon 7 siy ki pral di nou ke Jezikri nan wout. Men 7 siy sa yo, se pa de 7 siy ki pral genyen yon gwo laps de tan. Se yon bagay ki pral fèt nan fraksyon de segond. Men ap gen sèt siy. N ap gade sèt siy yo ansanm. E si w gen Bib ou, mèt gade nan 1 Tesalonisyen 4, de vèsè 16 a 18. Premye mouvman k ap fèt, premye bagay ki gen pou fèt, se le Senyè ki va deside. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w, wi. Lè vini Jezi a, kiyès k ap deside l? Le Senyè. Lè m gade nan tèks la, li di m, le Senyè li menm. Sa se premye siy nan. Se li k ap deside. Dezyèm siy nan se kisa l di? À un signal donné. Gon siyal k ap bay. Gon gwoup ki chante mizik sa. Nan syèl gen yon siyal k ap bay. Vwa yon akanj. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lèzòm de nos jours, y ap fè pwojè pou yo kite latè. Gen nèg k ap fè pwojè pou yo ale, m pa konnen, abite dans l'espace. Yo di gen nèg k achte moso tè nan lalin. Men zafè k gade yo. Nou menm nou pa gen randevou ni nan lalin, nou pa gen randevou ni nan lespas, nou gen randevou avèk le Senyè. Li di nan pawòl li, li prale, li pral prepare yon plas. E kote l ap ye a, se la n ap ye tou. Li pa t di nou se sou latè. Gen nèg ki di se sou latè y ap rete. Gen nèg ki di bèl machin ap pou yo, bèl kay ap pou yo. Degaje nou mesye, pran bèl kay, pran bèl machin. Men yon sèl bagay, nou menm nou gen randevou avèk le Senyè. Li di kote l ap ye a. E li ale pli lwen pou l di, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Li pral siyen pi ba pou l di, si cela n'était, amen, je ne vous l'aurais, amen. Si sa pa t vre, mwen pa t ap di l. Kiyès ki di sa? Jezi, nonm ki pa janm bay manti a. Sa l di avèk bouch li, men li akonpli l. To ou ta, si se pa jodi, se demen. Si se aprè demen, se ap lòt demen. Se pa mwa sa, se ap lòt mwa. Sèl sa m konnen, Jezi ap retounen. E kòm kretyen, mwen kwè se mesaj sa a pou n t ap preche de nos jours. Se mesaj sa a ni nan mache a pou t ap di moun yo, mezanmi, Jezi ap retounen. Ou menm ki elèv lekòl, pandan w nan klas la, pa bliye di kamarad ou yo, Jezi ap retounen. Ou menm ki nan jaden avèk nèg w ap sekle nan jaden yo, pa bliye di nou, mesye, nou mèt fè tout bagay, men sonje, Jezi ap retounen. E maten an, m ap adrese mwen avèk tout moun ki sou YouTube oubyen Facebook, m pa konnen, k ap tande m maten an, fè nouvèl sa a rive jwenn prezidan an, di l, Jezi ap retounen. Yo mèt pwofite fè tout gabji y ap fè. Yo mèt pwofite benyen nan imoralite. E dènyèman, m ap poze yon kesyon. Mwen di, èske mo sa a, li egziste toujou? La moralité. Èske si m ta gade reyèlman nan, il sanble fò yo ta fè yon lòt diksyonè pou Ayisyen? Oubyen pou lemond? Èske la moralité li egziste? Pou de lwa nèg y ap vote nan peyi sa a. Pou de bagay nèg y ap di nan peyi sa a. Sa se tris. E chak fwa nou tande bagay sa yo, sa fè n konprann Sovè nou an pa lwen. Lapè Bondye avè w. Se pa kè nou ki pou kase. Se pa tèt nou pou n fè cho. Se pa pale pou n pale anpil. Se pa mache pou n ap mache men di, mezanmi, se di moun yo, mezanmi, si n tande sa yo, Jezi ap retounen. Lapè Bondye avè w. Jezi ap retounen. Se pou di sa nan katye bò lakay ou. Se pou di sa nan zòrèy vwazen an pou l tande Jezi ap retounen. E lè m ap gade latè, pou imilyasyon ki gen sou latè. Lè m ap gade grandizè lòm ap fè, mwen m di Jezi te lè pou l te retounen. Pou l mete fren nan aksyon lèzòm. Pou l mete yon fren nan frekansite lèzòm. Paske de nos jours, lèzòm viv tankou latè se pou yo l ye. Tankou latè se pou yo l ye, se yo ki te kreye l. De nos jours, nèg viv san krent pou kreyatè a. Pa gen krentif pou pèsòn. Menm pou granmoun yo pa gen respè. Yo wè chak jou. Vwa yon Dye yo pa wè. Lapè Bondye avè w. E de nos jours, nou tèlman ap plonje nan yon basen imoralite, yon seri de vye mizik k ap pase, yo mete timoun yo nan yon sitiyasyon pou yo di betiz la menm. Ou pa wè sa m di a non? Gon seri de pwodui y ap vann, yo aranje yon fason, yo bay pwodui a yon non pou yo fè w repete betiz la menm. Legliz la pa konprann sa m di a non. Ou pa viv sa m ap di a non, ou pa viv li non. Ou pa viv li. Al nan mache a, mande ti pafen spray yo pou w wè ki non yo genyen. W a konprann. Se kòmsi yo gon bagay y ap rale nou lage yon kote. Men san ke n pa kwè sa. San ke n pa kwè sa. M ap tande yon atis ki chante yon mizik. Mizik la gon bagay ladan l kote l di ke menm sou kabann, yon bagay konsa. Wi, se yon bagay konsa wi. Menm sou kabann ou pa ka pase anvi m. E m ap tande mizik la. Epi m di kounye a, si yon ti ou gon ti fi lakay ou ki gen. Alò, mizik la gon bèl solo. Vwa a bèl, vwa atis la bèl. M pa konn si nou wè kote nou ye a non. Amoni ki gen nan mizik la, si w pa veye kò w li ka fè w anvi chante l. Epi lè w ap gade, timoun ou ta gen lakay ou a ki gen 10 zan, 12 zan, tifi a, epi l ap chante mizik sa a. Menm sou kabann ou pa ka pase anvi m. Fò ta mande l sa l ap di la. Ah, legliz la pa avè m non. Legliz la, le monde fini. Lapè Bondye avè w wi. Le monde fini. Yo fin avè nou. Yo fin avè nou. Nou pa gen moun k ap di anyen pou nou. Yo fin avè nou. Nan tan avan y ap di m ke yon moun pa t gen dwa de mizik dekòlte konsa, yon moun pa t gen dwa. E san m pa rantre nan bagay rabòday yo wi. Ki ap pase nan tout. M ap gade dènyèman de twa timoun ki sou yon taksi moto, timoun ki nan kindergarten, ki nan taksi moto, e yo ba yo remèt yon mota oubyen yon taksimann mennen timoun yo lekòl. Epi si w ap tande mizik k ap pase nan. Men edikasyon n ap fè a wi, fò Jezi vini pou bagay sa yo fini. Men edikasyon n ap fè a wi, yon timoun ou depanse kòb ou, ou di w mete l nan gwo lekòl. Epi moto ba l mennen l lekòl la, gon vye mizik l ap pase, li dekòde timoun nan nan wout. Menm lekòl la, lè yo gon fèt y ap fè, se sa yo pase. Rabòday. Rabòday. Ki gen tout kalite. Fòk Jezi vini. Lapè Bondye avè w. Fòk Jezi, mwen pou Jezi vini. E se pou l vini. Si m te, si Jezi t ap tande m, t ap tande m, li t ap mache sou sa, m t ap di l vin kounye a. Vin kounye a. Paske bagay sa yo twòp. M bouke avè yo. Ou gen dwa pa bouke a latè. Men m bouke a latè. M pa kapab ankò, m bouke. M bouke a latè. M wè twòp bagay devan je m. Mwen bouke. E w ap mande si w gon timoun 10 an, 12 an, aprè 15 an, kisa l ap vini nan men w ankò? Lapè Bondye avè w wi. Ou menm ki manman, ou menm ki papa pitit, fò w ta poze tèt ou kesyon sa a. Aprè 10 an, kisa Ayiti ap ofri timoun ou an? Kisa prezidan an ap ofri timoun ou an? Kisa? Bagay la prèske depase nou. Li ta ka di bagay la prèske depase legliz. Men yon sèl bagay nou konnen, Jezi te fè yon deklarasyon pou l di ke legliz la, menm pòt lanmò p ap ka kraze legliz la. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè frè m ak sè m yo, ann nou rete fèm, kenbe, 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 kenbe moralite a. Pa kite imoralite sa a k ap pwone sou rezo sosyo, ki nan bouch prezidan, ki nan bouch minis, k ap gaye nan tout peyi a, pa kite l al avè nou. Pa kite imoralite komèsyal sa a, paske nèg yo antre imoralite a tou nan komès. M pa di w al sou mache a, gade ti pafen yo pou w wè. Gade rad yo pou w wè. Gade ti pafen yo pou w wè. Ki non yo genyen? Ki non ti pafen yo genyen? Gade yo pou w wè. Menm diri n ap manje, si w tande non yo ba yo. Yo fin avè nou. Li ta bon pou n rele anmwe, pou n di Jezi nou pa kapab ankò. Pou n ta di Jezi li lè pou vini. M konnen ou gen dwa gen kèk bagay nan lavi w ki anpeche w di sa. Men m ap di w yon bagay. Sa w genyen ki mare pye w la, fè yon fason pou voye l jete. Vye bout kòd sal ki mare pye w la, fè yon fason koupe l jete. Si w pa ka lage l, koupe l jete. E se sa k fè Lesenyè di, wayòm syèl la se moun ki vyolan. Fò w vyolan. Lè l di fò w vyolan, sa vle di gen bagay ki pou fè w soufri. Fò w dakò l fè w soufri pou sove. Gen bagay ki dwe fè dlo koule nan zye w. Fò w dakò dlo koule nan zye w. Fò w dakò pou w regrèt sa. Paske w bezwen sove. Epi l di wayòm syèl la, L ap pi fasil pou yon moun antre nan wayòm syèl la san de je. Si se je w ki anpeche w sove, rache l. Lè l di sa, se pa zye fizik la l di. Men se di l di yon bagay ki presye pou ou. Yon bagay ki enpòtan pou ou. Ou ta pretann ki enpòtan pou ou. Men ki ka fè w pa sove. Se pou degaje w pou retire l, demakònen l nan lavi w. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w, wi. E Satan toujou mete yon vye bout kòd sal nan kò nou. An pasan, pou m ba w ilistrasyon sa a, gen yon mesye ki genyen yon mezon pou l vann. Epi li mete yon afich ki make kay li pou vann. Epi plizyè moun vini sou kay la. Men misye di mwen vann tout apatman. Misye nan gen nan kay la yon ti grenn klou. Li gen nan kay la yon ti grenn klou. Li di, m vann ou tout kay la. Men ti grenn klou sa a pa vann. Lapè Bondye avè w wi. Kòman w konprann sa? Kòman w konprann sa? Li vann ou tout apatman an. Men gon ti grenn klou k kloure nan yon poto anba galri a. Li di, m pa vann ou anplasman ti grenn klou sa a. Epi tout moun, gen moun ki vini, yo di, men non, m pa kab achte yon kay nan men w pou gon ti grenn klou. Non, si m achte kay la, li di, non, m p ap vann kote ti grenn klou sa a ye a, m p ap vann li ak tout ti grenn klou a. Epi gen moun ki di, bon, pa gen pwoblèm, yon ti grenn klou, se yon ti grenn klou li ye a. M achte kay la, li peye, fè tout pwosesis legal yo. Epi yon bon lè, moun ki te vann kay la sot nan raje avèk yon rat mouri ki kòmanse ap desose, eskize m ekspresyon, ki kòmanse an pitrefaksyon, k ap bay odè, epi l vin nan ti grenn klou a, li kwoke l ladan l. Mèt kay la anndan, moun k achte kay la anndan. Lè moun nan sòti, sa k bay odè sa? Lè l gade, l wè, se nan ti grenn klou a, rat la kwoke. Li di, non, men m pa konprann kòman fè mwen anndan kay, m achte kay mwen, epi vini pou pran grenn klou sa, pou vin mete rat sa la, ou wè l pa bon. Li di, men non, grenn klou m se pou mwen. Kay ou se pou ou, men grenn klou m se pou mwen. M fè sa m vle avè l. Sa sa vle di, mes bien-aimés? Ou gen dwa aksepte Jezi, ou gen 50 an legliz. Men gon ti bagay lejèman Satan kite nan lavi w. Ou pa janm vle divòse avè l, epi chak fwa Satan bezwen rantre nan lavi w pou l fè dega, se nan ti bagay sa. Ah, ou pa konprann sa m di a non. Ou pa konprann sa m di a non. Gen de moun, gen de medam yo ki di, ah non boo, m pa soti, pa soti glòs, sa pa anyen. Lapè Bondye avè w wi. Epi se nan ti glòs sa a, Satan ap antre pou l fin avè w. Ah, m ka met yon ti baz sou zong mwen, sa pa anyen. Epi se la a Satan. M ap di w sa maten an, mes bien-aimés, atansyon. Lè a li pi prè ke l ta pi lwen. Lapè Bondye avè w wi. Lè pou Jezi vini an, li pi prè ke l ta pi lwen. Mwen santi Jezi pa lwen. Lè m ap tande tout bagay ki gen nan mond la, Jezi pa lwen. Gade nan lavi w pou w wè si pa gen yon grenn klou. Lapè Bondye avè w wi. M ta renmen w fè retrospeksyon sa. Gade nan lavi w menm. Fè yon oto-evalyasyon de lavi w. Ou gen lontan w ap chèche Bondye, ou pa janm jwenn prezans Bondye. Tout moun ap santi prezans Bondye, ou menm ou pa jwenn. Sa k pase? Sa k pase? Gade nan lavi w pou w wè si w pa gen yon ti bagay, si w pa gen yon ti grenn klou. Si w gen yon ti grenn klou, rache l! Menm si grenn klou sa ta dwe fè w soufri, rache l! Lapè Bondye avè w wi. Gen de jèn fi, se yon vye fiyanse wi. Se yon vye fiyanse. Ban m fè yon ti tripotay. Ou konnen sa k kwòk pou anpil jèn fi? Se renmen twò bonè. Lapè Bondye avè w wi. Eksperyans k ap pale la wi. Granmoun wi k ap pale la. Renmen twò bonè. Lè w renmen avèk yon nèg, pa egzanp ou gen 15, 16 an, 17 an, ou gentan renmen a yon nèg, nèg la ki klas l ap fè? Li lekòl toujou. Nèg la pako gen pwofesyon. Li pako fin etid klasik li. Konbyen tan ou pral fè renmen a nèg sa? Ou pale avè m legliz la, konbyen tan ou pral fè? Ou ka fè 10 an, 15 an, 20 an. Kounye a la, relasyon sa vin se yon relasyon tout moun konnen. Se yon relasyon kominote a vin konnen. Yo konnen ke demwazèl sa li renmen avèk mesye sa. Kounye a, menm si ou vin jwenn yon bagay nan nèg la pou ta kite l, ou pa ka kite l paske nou renmen twò lontan. Ah, ou pa konprann sa m di a non. Paske ou potko pare. Ou gen twò lontan depi w ap pase nan katye a, men nan kou, men nan kou, kounye a ou pral fè yon maryaj pa sikonstans. Ou pral fè yon maryaj pa pitye. Lapè Bondye avè w wi. Byen ke w vin wè nan nèg sa, nèg ou te wè legliz la e pa li ankò wi, li kòmanse ap desose, li kòmanse pa gen bon pwal sou li ankò, li pa kretyen ankò, pantalon l se sou dèyè l li pote l. Men nou renmen twò lontan. Nou renmen twò lontan. Moun y ap di nan zòn nan, si yo di moun sa yo renmen, si yo di moun sa yo ansanm. Ou oblije reziye w, ou fè yon maryaj rezinyasyon. E demen sa k ap pase, fwaye sa vin pa ka mache. Paske nèg la, se paske l te renmen jere w ki fè l te ret legliz la toujou, men l te gentan chite. Ah, ou pa wè sa m di a non? Legliz la pa wè sa m di a non? Se paske jèn fi sa te renmen jere w ki fè l rete legliz la toujou, men l gentan chite. Kou l fin pran w, li marye, enben kounye a l kòmanse ap rate jou legliz. Ah, m santi m anba kè maten, m pa pral legliz. Ah, yè swa m dòmi a tèt fè mal, m pa ka ale. Ou mèt ale, w a priye pou mwen. Nan yon mwa, li pèdi de dimanch, li pèdi twa dimanch. Konsa, konsa, li fè yon mwa nèt li pa ale. Konsa, konsa, li di, ah, mwen pa ale legliz la, yo di m ap mache legliz la, m pa wè sa l regle pou mwen non mwen. Epi sa w tande a, li kite. Jèn yo, atansyon. Atansyon, lè w pa pare, ou pa al nan relasyon a moun. Pa nan renmen. Ni jèn gason, ni jèn fi. Se pare pou pare. Lè m di pare pou pare a, se nan tout sans. Pare pou pare. Ou santi w pare, ou gen travay, w ap travay, oubyen ou prè pou marye, oke, chwazi yon jèn fi. Mwen dakò la, mwen dakò la. Men ou gen 15 an, 16 an, w ap fè segondè 1, segondè 2, epi ou gentan gen relasyon, ou gentan X, ou gentan Y, epi kounye a ou pral fè 10 an renmen a nèg sa. 10 an yo wè nou ap mache men nan men. Kounye a menm si w ta anvi kite l, ou vin pa kapab. Ou pa kapab. E lè sa a, si nèg la li menm li gentan ale kite w, kounye a la ou vin sanble avèk yon, kòman m ta di la, yon lo mango. Ou konprann? Sa a te pase l machande, li bay pri, li peze, li fè tòtòt, ou konprann? Epi l al fè wout li. Li pa achte ankò. Enhen, ou vin Merilan. Epi kounye a chak nèg di, oh, entèl kite a tifi la, oh, ben bon timoun sa, si l kite l, m pral fè yon kou. Ou vin kounye a, ou vin nan, ou pa bisiklèt non, men w nan bay fè kou. Lapè Bondye avè w. Wi, w ap bay fè kou. W ap bay fè kou. Epi se konsa w gade w wè, tout moun ou kòmanse pa pèdi valè paske depi yon machandiz yo bay pri, yo bay pri, li kòmanse ap depresye. Lapè Bondye avè w, wi. Depi machandiz la kòmanse ap manyen l, vire l, vire l, li kòmanse pa depresye. Li kòmanse ap pèdi valè l. Zanmi m yo, sèvi Bondye se byen, men gen prensip nan sèvi Bondye a. E se sa k fè m te di w, fò w dakò dèfwa pou kriye, fò w dakò pou soufri. Moun ki vle ale nan wayòm nan, e pou ale nan wayòm nan avèk dinite. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Ou ka ale nan wayòm nan, wi. Bon, m pa pral nan eskatoloji la. Ou ka ale nan wayòm nan, wi, men pa bliye, nan syèl la ap gen wont. Ap gen sove dan la wont. Lapè Bondye avè w, wi. Ap gen sove dan la wont. Ou ka sove. Men, kanta sa yo rele rekonpans la, w ap sove san rekonpans. Lapè Bondye avè w, wi. W ap sove san rekonpans. Ou pa konn wè lè y ap bay kanè? Konbyen moun la konn asiste sèn sa? Y ap bay kanè, epi tout paran la, epi gon timoun ki fè mwayèn 8. Yo di tout paran bat bravo pou li, bat bravo pou li. Se yon gwo elèv. Direktè a pale, li entelijan, li sou sa, li se yon bon timoun, li bagay, li toujou. Epi gon lòt ki fè yon mwayèn 5. Èske mwayèn 5 la p ap janbe klas? Èske mwayèn 7 la p ap janbe klas? Men èske gen menm apresyasyon? Ap gen sa nan syèl la. Si w pa t konn sa, m di w sa. Gen moun k ap sove, men k ap sove dan lawont. K ap sove avèk mepri. Ou pa konn wè yon moun k ap ba w yon ti kal manje l pa anvi ba w l? Lapè Bondye avè w, wi. Ou pa konn moun k ap ba w yon ti kal manje l pa anvi ba w l? Li ba w l nan yon vye asyèt gen twou, yon asyèt degrade, yon asyèt ki manke lave. Lapè Bondye avè w, wi. Epi gon lòt menm yo sèvi l. Non sèlman yo sèvi l nan yon bèl asyèt, yo mete yon kabare. E si l fo yo menm, yo konn wè medam yo mete yon nap. Men medam, poukisa nou fè sa? Ou mete yon kabare, ou mete yon nap ankò. Epi, dèfwa se asyèt ki te fèmen nan djana, wi, al pran. Lapè Bondye avè w. Se pa asyèt ki te bò dife timoun t ap manyen an, non. Amèn. Tèks sa bèl nan Timote. Timote di anndan yon kay, gen plizyè veso. Gen veso pou yo sèvi etranje. Men gen veso tou pou yo sèvi moun konsa konsa. Èske w ap dakò w ap fin sove, men pou Lesenyè akeyi w konsa konsa? Ay, se yon bèl fèt, wi, lè sove a. Se yon bèl fèt, wi, k ap genyen. Se yon bèl fèt. Men nou p ap antre nan deba sa kounye a. Men byenneme, pa bliye, nou te di ke premye siy nan, se le signal, le Seigneur lui-même. C'est le Seigneur lui-même qui va donner le signal. Et deuxièmement, c'est un signal donné. Kiyès k ap bay siyal la? Se le Seigneur. Kisa le Seigneur ap fè? Yon siyal l ap bay. Aprè siyal la, kisa k ap genyen? Ap genyen la voix d'un archange. Pa nenpòt ki, pa nenpòt ki zanj, lapè Bondye avè w, wi. Yon akanj, lapè Bondye avè w. Sètadi ke akanj yo se yon kò de zanj espesyal. Se yo ki pral genyen pou sone twonpèt la. Yon akanj. E katriyèmman, li pral sone twonpèt la. Epi depi nou wè twonpèt, kisa nou wè? Nan tan Izrayèl, twonpèt la se te enstriman yo te itilize pou lè moman de fèt. Sa vle di depi w wè twonpèt pral gon fèt. Lapè Bondye avè w. Depi w wè twonpèt pral sone, pral gen fèt. Yo te konn sone twonpèt nan tan Izrayèl pou yo anonse yon fèt oubyen yon gè. Men nan kad n ap pale a la, se pa yon gè k pral genyen, se plito yon fèt. Lapè Bondye avè w. Konbyen moun k ap la nan fèt la? Lapè Bondye avè w, wi. Konbyen moun k ap la? Konbyen moun k ap la? Si w ap la, di amèn. Si w ap la, di amèn. Pou w al nan fèt, fòk gon preparasyon. Lapè Bondye avè w. A wi, se la m t ap tann ou. Pou w al nan fèt, se kisa ki pou genyen? Fòk gen preparasyon. Ou pa ka al nan fèt nenpòt jan. Ou pa ka al nan fèt a nenpòt rad. Mesye yo, lè yo pral nan fèt, yo antre nan yon kwafè, yo raze cheve yo, yo netwaye soulye yo. Menm si yo te gen kostim, kostim nan te la tou nèf, wi, fò y al bay li nan près. Sètadi, y ap prepare. Medam yo menm, fò y ale, m pa konnen, fò y al repenyen, menm si tèt la te byen pwòp, fò yo achte yon rad nèf, depandamman de fèt la. Èske fèt Lesenyè a, ou pare pou li maten an? Èske ou prepare pou li maten an? Pa bliye, Jezi ap retounen. Jezi ap retounen. E lòske twonpèt la va sone, kisa k ap pase? Se lè sa a, Jezi li menm l ap desann. Se lè sa a, Jésus descendra du ciel. Et maintenant, mes frères et sœurs, se la bagay la pral bèl la. Senkyèmman, sizyèmman, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Lapè Bondye avè w. Se la m ap renmen ye a. Amèn. Se la m ta renmen ye a nan les morts en Christ. Les morts en Christ, m t ap renmen ladan l. M t ap renmen ladan l. Paske lè w mouri, ou mouri nan batay la, ou mouri nan konba, ou tou kalifye, wi. Lapè Bondye avè w. Depi w t ap byen batay epi ou mouri, ou tou kalifye, wi. Ou mouri an pòs. Lapè Bondye avè w. Ou mouri an pòs. Men lè w rete nan vi sa a, ou pa konn sa k ka genyen non dèyè. Lapè Bondye avè w. Nenpòt ti bagay ka deranje w, wi. Lapè Bondye avè w. Mwen pou sa k fè m ta renmen Jezi vin kounye a. Lapè Bondye avè w. Gen de moman si m te ka fòse, m te ka bay Jezi yon bourad pou l vini, m t ap ba l yon rad pou l vini pou m te ka tou la. Lapè Bondye avè w. Men byenneme, frè m ak sè m yo, p ap gen pi bon bagay ke limanite va konnen ke le retour de Jésus-Christ. P ap gen pi gwo bagay. Labib di nou se pi gwo evènman, e se yon evènman lemonn poko janm konnen. E apot Pòl ale pi lwen pou l di ke sa k prepare pou nou, se pa bagay zye ko wè, se pa bagay men ko manyen, se pa bagay ko menm monte nan imajinasyon lèzòm. Amèn. Amèn. Alò w ap prefere atache avèk bagay sou latè, epi pou pèdi bèl bagay sa yo k ap tann nou an? Lapè Bondye avè w, wi. Mwen menm, m dwe la. M dwe la. M pa di m ta renmen la, non. Mwen menm, m dwe la. Se yon enperatif m bay tèt mwen. Fòk mwen la. Fòk mwen la. Nenpòt jan sa ye, fòk mwen la. Se sa k fè, mwen vle mete m nan yon sitiyasyon pou m pa atache m a ni madanm, a ni pitit, a ni anyen sou latè, ni machin, ni kay. M pa vle atache m a anyen. Nenpòt sa m te genyen an, li vle kraze, degaje w. Men mwen menm, kite m avèk Jezi. Paske m estime avèk Jezi, bagay la pi bon. E Labib di m ke se yon bote san fen. Men byenneme, senkyèm sans lan, senkyèm ton an, senkyèm tan an, se garanti nou. Malgre tout difikilte n rankontre nan vi sa a, mwen konseye w maten an, kenbe fèm. Lapè Bondye avè w, wi. Malgre tout difikilte w ta, sonje gon predikatè ki te di w sa. Malgre tout sa w ta rankontre sou wout la, kenbe fèm. Kenbe fèm. Pa dekouraje. Apot Pòl di sa avèk pèp Korent lan. Soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre de notre Seigneur Jésus-Christ, afin que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Ke Bondye beni w. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour à mourir et vivre. À toi. Leve men w konsa pou wè. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les maux à toi pour à pi wo maestro. Mourir et vivre à toi, Jésus. Forme-moi pour ton service à ton école. Amen, amen. Te servir avec ardeur. Te servir. Konbyen moun ki bezwen kòman pou yo viv byen selon prensip ki mande pou sa afin ke lè twonpèt la sone w va tande. Leve men w pou n fini. Forme-moi pour à ton école. Amen, amen. Kite men w anlè. Que par ton esprit te servir. Antouka, mèsi. Levanjil la fin preche. Wè pandan levanjil la fin preche la, tout moun sen. Tout moun sen. Gon gran chanjman ki fèt anndan legliz la la. Mwen wè machin sa k kanpe lòt bò a la. Gen moun ki p ap rive bò machin nan, tout sa l te pran ale. Ay, gen de moun se panye koule li ye. Ou mèt met dlo a ladan. Oubyen lè w foure l anba dlo a, w ap wè l plen, men lè w leve l, ou p ap jwenn an. Senyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou fidelite ou, mèsi pou lanmou enfini ou, mèsi pou gwo bagay. M santi si n pa sove, e pa levanjil nou pa tande, sitou moun legliz. Fèmen je w non. Sitou moun legliz, moun k ap tande predikatè yo, moun k ap tande evanjelis yo, moun k ap tande pastè yo, moun k ap tande doktè yo, moun k ap tande, moun k ap preche levanjil d'une manière générale. Se pa fòt yo non, paske yo preche levanjil. Senyè, mèsi pou levanjil. Mèsi pou levanjil. Avèk levanjil, nou konn kòman pou n mache. Nou aprann kòman pou n sove. Nou konn kote pou n met pye nou. Nou konn kote pou n pa met pye nou. Mèsi wi. Avan w monte nan syèl, grenn bagay ou kite pou nou, se levanjil. Ou kite pou nou de tèks biblik. Ou kite pou nou de moun ki pou ransenye nou, ki pou ansenye nou pawòl ou. Senyè, tanpri, pawòl sa yo nou sot tande la. Pa kite se pawòl ki rantre nan zòrèy goch nou, ki pou soti nan zòrèy dwat nou. Seyè, non, m pa vle yon movèz tè. Se nan pawòl la ou di ke gen kote ou lage grenn nan, menm si l ta leve, l ap mouri. Ou di gen pikan, lè pawòl la seme la, lè plantil la seme ladan, menm si l ta leve, l ap mouri kanmenm. Seyè, m pa vle yon tè woche. Non, yon tè wòch. Lè levanjil tonbe anndan m, pou ke pa gen ase tè fètil pou levanjil la grandi nan mwen. M pa dakò. Men Seyè, m vle yon bòn tè. Yon tè ki fètil. Yon tè ki gen tout bagay ladan. Afen ke lè pawòl la tonbe nan mwen menm, li va aji sou kò m, li va aji sou espri mwen, li va aji sou nanm mwen. Senyè, grenn bagay n ap mande w pou n ale, se yon chanjman radikal. Yon chanjman radikal otou de nou menm e anndan nou. Fè nou konnen jan ou vle pou n viv la. Fè nou konnen jan kote ou vle pou n met pye w, kote pou n met pye nou. Seyè, grenn bagay n ap mande w, fè nou konn sa se adiltè, fè nou konn sa se fònikasyon, fè nou konn sa se ògèy, fè nou konn sa se jalouzi, fè nou konn sa se touman, fè nou konn sa se dlo nan zye. Fè n konn sa ka bay anpil bagay, anpil bagay, e ka kondi nou nan lanfè, ki ka kondi nou, amen, nan imilyasyon. Seyè, tanpri n mande w, jodi a ankò, ban nou posibilite pou n wè klè. Legliz la mèt kanpe. Ban nou posibilite, leve kanpe pou n ale. Ban nou posibilite pou n wè klè. Bon, mwen menm, frè Clerveau, mwen bezwen yon je espirityèl. M bezwen yon zòrèy espirityèl. Mwen bezwen bouch mwen sanktifye. Mwen bezwen men m yo sanktifye. Afen ke sa m ap di, sa m ap fè, sa m ap di, sa m ap fè, kapab selon volonte w. Legliz, leve men w twa fwa, di, se pou volonte Bondye fèt nan lavi m. Se pou. Leve men w di, Seyè, sa m vle a, byen petèt li pa bon, men tanpri, se pou volonte w fèt nan lavi mwen. Gwo pawòl w ap di la wi. Leve men w di, Seyè, se pou volonte w fèt nan lavi mwen. Pran lavi mwen. Deside pou mwen. Fè sa w vle m fè a. Kondi mwen pou m ale kote w vle pou m ale a. Leve men w di, Seyè, mwen vle gen krentif pou ou. Anivèsè Victory, wi, jodi a. Anivèsè de Victory Elysée. Sa ti papye a di nou la, wi. Si l te devan, n ta blende li avèk le sang de Jésus-Christ. Kote frè Victo tou? Li pa la? Frè Victory monte non. Maestro jwe pou nou, jwe pou Toto. Kòman? Mizisyen Toto. Se yon gran mizisyen, se yon enjenyè de son. Ou konprann? W ap chante pou li, madan Nel, non? Toto vin non, vini, vini pou homme de Dieu, pou priye pou ou avan. Se yon gran mizisyen wi. Okontrè, Maestro Wendel, ou ta sipoze jwe pou Toto. Se yon mizisyen. Seigneur, nou di w mèsi pou amou, pou bonte w, pou fidelite w. Mèsi pou mizisyen nou an, Jezi. Jodi a se yon gran jou pou li, Senyè. Mwen wè l jodi a, li te akote, akote, paske petèt ke l pa wè manman l, li pa wè papa l. Men l gon dezyèm manman, paske m sonje pou m di se anivèsè li, pou yo rele l, pou yo priye pou li, paske se yon pitit gason ke m renmen anpil. Mwen di w mèsi pou li, Jezi. Fè jounen an se yon jounen dalegrès pou li. Fè tout ane ki rete yo se des années de joie, d'allégresse, de succès pou li, Senyè. Mwen di w mèsi pou li, Jezi. Mèsi pou lasante w ap ba li anplis. Mèsi pou entèlijans w ap ba li anplis, Senyè Dye. Mèsi pou pawòl ou ap fè l konnen anplis, Senyè. Nou di w mèsi pou li, Jezi. Mèsi pou paran l ki leve l, Senyè, nan levanjil. Nou di w mèsi, Senyè, pou kondwi w ap kondwi li, Senyè. Si nou priye w konsa, se pa paske nou bon, men se nan non Jezi ki te mouri a la kwa di Kalvè. Amèn. Plis gras, plis favè, plis entèlijans, plis siksè. Au nom de Jésus, pour les années restantes. Merci Seigneur, merci Jésus. Lonje men sou li non legliz la. Se yon gran mizisyen, m di nou se yon enjenyè de son. Lonje men sou li 3 fwa, kriye le sang de Jésus. Pi fò. Pi fò. Lonje men sou li, di Seyè, se pa volonte l ki pou fèt. Se pa sa manman l vle a. Se pa sa papa l vle a. Men tanpri, legliz la mande w, se pou volonte ou fèt nan lavi l, o non de Jezi. Bon anivèsè mizisyen Toto, frè Toto, enjenyè Toto. Frape men w pou li non. Frè Andrenel, vin pwononse pou nou les mots de bénédiction. Se te sa Bondye di m, frè Zacharie. Kite frè André pou nou, se des mots de bénédiction. Alò, pa bliye, jèn madi, vandredi maten, nou sonje anpil moun legliz la pa vin nan jèn vandredi maten. Anviwon 2 a 3 moun, selon sa frè wi pèdi. Se lòt moun ki te vin nan jèn nan maten. Sa vle di si Jezi Kris t ap vini vandredi maten an, pandan lapli ap tonbe a, ah! Jèn nan vandredi, si Dye vle, vandredi swa ankò vèy de nwi. L ap tann nou tout ak nou chak. Leve men nou pou nou resevwa les mots de bénédiction. Bon dimanche, bòn semèn. Leve men w anlè. Menm jan m leve pa m yo tou. Se pou Bondye ki gen tout pouvwa, kreyatè syèl la avèk tè a. Bondye ki konn geri, ki konn beni. Bondye ki konn leve moun an dinite. Bondye ki konn repare moun, ki konn repare nanm moun. Se pou l etann sou chak men ki leve vè li menm maten an, gras, benediksyon, onksyon, dimansyon espirityèl an abondans. Pa sèlman pou yon jou, men jouk lè twonpèt la va sone e pou nou ale nan etènite beni an. Ale an pè, ke Bondye beni w. Li valide. Oh, amen. M ap ale nan syèl la. Menm chemen an glisan, gen pa ki difisil. Pafwa mwen fè mwen bouke, se vre mwen pa fasil. Men lè m ajenouye mwen, Seyè men jou ki tan, lè sa Jezi pran fado. Leve men. Ah wi, Jezi te pran fado mwen pa. Wi, Jezi te pran fado. Hey! Tande, tande, tande. Lajounen, yon nyaj kouvri yo. Nan nwit lan, dife klere yo. Yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba gras Bondye. Se konsa, joukalèkile, Bondye, Bondye, Bondye kondwi midi. E li gen pouvwa, e li gen pouvwa pou l pwoteje yo. Jouk lè yo rive. Woy! Lajounen, yon nyaj kouvri yo. Amèn, wi. Nan nwit lan, dife klere yo. Ah, yo t ap mache toutan san yo pa janm bouke. Yo te anba gras Bondye. Se konsa. Bondye, Bondye. E li gen, e li gen pouvwa pou l pote. Ou ta fè yon ti kanpe. Ou mèt fè yon ti kanpe la. Oh, Jezi m nan gen pouvwa pou l pote. Jouk lè yo rive. Woy. Ah, Yahweh gen pouvwa pou l pote. Jezi m nan, Jezi m nan gen pouvwa. Oh, l ap pwoteje m nan move pa yo. Hey, hey, hey. Amen. Letènèl gen pouvwa. Ah, leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Ah, Jezi m nan gen pouvwa. Ay, ay,. jwe, jwe, jwe. Leve men. Leve men, leve men, leve men, leve men. Leve men. Leve men, leve men. Leve men. Ay, ay, ay. Kriye Jezi. Leve men. Kriye Jezi. Amèn. Amèn. Leve men, leve men, leve men. Leve men. Leve.